limit. Ou wè m avèk kado nan men m, m di w n pati avè m, ou pa menm mande m kote m prale, ban m di w pitit. Ou wè kado k nan men m nan, m ap pote l bay manman m. Dènyèman la, m fè manman m yon derespektan, m al joure l pou tèt yon jèn gason. Se pa de deplimen m pa deplimen l non. Pitit, yon konsèy m ap mande w, ban m yon konsèy pou m konn kisa pou m fè. Ebyen pitit, jodi a sa m te ka di w, jèn fanm ojoudwi yo, lè yo renmen ak yon ti tèt gason, manman yo ap pale yo, yo pa vle tande. Ebyen sa m te ka di w, jodi a w ap met ajenou devan manman w lè w al kote l, pou w mande l padon pou tout sa w te di l yo. E sa m te ka di w. Ebyen, konsèy ou ban m lan, li pa mal non. Avan yè m te al kote Mike a, Mike te ban mwen menm konsèy ansanm avèk ou. Fòk mwen ale, fòk mwen ale kote manman m pou mwen mande l padon, pou m met ajenou nan pye manman m pou l padone m. Ebyen, ann ale non pitit pou m wè sa l a di. Ebyen, ann ale pou n al mande padon. Bonswa manmi. Bonswa cheri. Kòman ou ye? Mwen byen gras a Dye. Ah nou pa pi mal gras ak Jezi. Ebyen manmi, mwen vin la se pou yon rezon byen detèmine. Kòm jodi a ou konnen se yon gran jou li ye, se fèt dè mè, nou vini la pou nou fè yon ti pale ansanm avè w. M pa konnen si sa ap deranje w. Tande w pitit fi m. Ebyen, sa w konnen, li gen yon moun ki bezwen pale ansanm avè w. M pa konnen si sa ap deranje w, èske w ap asepte? Ou ka di m kiyès moun li ye, silvouplè? Non, ou pa ko ka konn kiyès. Lè moun nan vini, w ap wè kiyès. Bonswa manmi. M di w bonswa ou pa reponn, e pa vre? M vin kote w pou m mande w ekskiz pou sa k te pase dènyèman an. Paske m pa ta swete sa rekontinye ankò. Paske bagay sa ban m pwoblèm. Menm dòmi, m pa ka dòmi nan nwit. Mwen menm padone w? Mwen menm padone w? Tanpri manmi, padone m. Pou jan m pale w pou ti gason sa a, ou joure m, ou meprize m pou ti gason sa a, mwen menm padone w? Non, m p ap padone w. Manmi padone m, manman pitit pa janm. Non, m p ap padone w. Manman pitit pa janm mande pitit li rejis nan zo. Tanpri manmi padone m. Non, m p ap padone w pitit mwen, m p ap padone w. Ebyen manmi, e moun sa m t ap pale w la, ou pa t janm ko ka konn kiyès. Kounyela ou wè ki moun ou ka padone l. Jodi a se yon gran jou l ye, yon jou pou tout manman padone pitit yo, padone, li p ap fè sa ankò manmi. Bon, kòm ti cheri a pale ansanm avèk mwen, li di m pou m padone w, m padone w, epi pa rekòmanse nan bagay sa ankò. Ebyen ok manmi, mèsi. Ebyen sa se kado sa m te pote pou ou. Mèsi pitit fi m. Wi, se kiyès? Mirvia. Oh, antre non. Humm Kòman ye menm madanm? M anfòm e ou menm? Kòman aktivite w ye? M la m ap gade. Ah ou konnen m poze m kache. Humm Sa k mennen w la menm? On ti tèt di m pot ba ou la pitit. Oh pa ban mwen te m kare m pou m pran ti tèt di. Ou konnen bagay m renmen m ansanm avèk manman m lan? Bagay m t ap eksplike w te ban m konsèy pou li an. Avan yè pandan m te sou wout lan, m te kontre yon ti dam ki rele Jinèt. Epi l ban m menm konsèy la tou. Jodi a m al lakay li, nan okazyon fèt manman sa, m mande l padon, men l pa t vle padone m. Ti dam m di w ki rele Jinèt la, li te akonpanye m ale kot manman m nan. Daprè tout sa m fè, Li pa t eseye padone m lè Jinèt pale ansanm avèk li. Li oblije padone m, ou konnen manman pitit pa janm mòde pitit li rive jis nan zo. Wi, ou konnen lè fini tou e pa sèl sa tou, manman e manman se pye bannann, e nan pye l pou al mouri kanmenm paske li deja manman deja, e l deja konnen w kòm pitit li. Menm ke manman an ap pale, li p ap janm ka rayi w, l ap rayi sa w fè l, men li p ap janm ka rayi w vrèman vre. Kisa? Antoulèka m byen kontan pitit. Tèt chaje. Ebyen se sa m te di.